gen sèl frè Jimmy kòm mari nan bon tan kòm move tan. Non, pastè, m twò bouzen, m pap ka gen sèl Jimmy. Fè yon videyo konsa avèk entèlijans atifisyèl, vini montre w kòman w ka fè sa. Byen ke anpil moun mal itilize AI la, n ap montre w kòman w ka fè yon videyo pa egzanp maketing pou pwodui pa w avèk AI sa. W ap bezwen 2 aplikasyon, lat Google avèk ChatGPT tout moun konnen, ok. W ap bezwen ekri sa pou ChatGPT. Jis fè screenshot lan, epi ou kapab stop videyo a pou ka ekri l jan w wè tout sa m ekri yo. Epi w al kole l nan ChatGPT, dakò? L ap pran anviwon de, si m pa manti, l ka pran anviwon de 5 minit oubyen 2 minit pou l prè, ok? Sa depan. La m kopye prompt lan, m pa menm gade kòman l ye. M kopye l, m ale sou lat. Pou al sou lat, kòman m fè? M mete ekri sa, Google, epi w pran premye link lan. Waw, m jis mal ekri. Non, ok, ou pran dezyèm nan, paske nòmalman l toujou parèt. Epi w pran klike. Nòmalman, yon moun kòmsi ki pa genyen kont, ou ka kreye yon kont. Men nòmalman, li trè chè. Men nou gen yon fasilite, ou menm kòmsi ki ta vle genyen 15 mwa gratuit, ou ka mande m yon dezyèm videyo, m ap montre w kòman w ka fè sa, dakò? E la ou genyen pati sa, kote ou pral kreye videyo a, ou jis kole prompt lan, ki se kòmand lan, epi ou voye l ale, ok? Nan yon ti tan, p ap mache, videyo a fin jenere, nou pral tande l kounye a, dakò? Bonjou! Ou vle gen yon tas pèsonalize ak foto pa w oswa yon moun ou renmen? Mwen ka fè l pou ou. Gade sa! Nou gen anpil. Nan ka sa, n ap wè li sòti, li gen yon rès pawòl li ta pral di paske nou mande l 15 segonn. Nòmalman, videyo Labs li pèmèt kòmsi ou fè, ki se video 3, ok, li pèmèt kòmsi ou fè videyo de 8 segonn. Men ou menm ou kapab ajiste l, ou ka fè l pi byen toujou, dakò? Mr Prod, sa fè toujou bon. Mr Prod, li fè tout moun sonj. Mr Prod, ak li fon. Mr Prod, li nan tèt tout moun.